Konprann ki jodi a se 20, kidonk demen si Dye vle se fèt Manman Altagras. E prezans nou sou kanal la jodi a vle di kisa? Bon, prezans nou sou kanal la jodi a se jis pou nou vin fè solidarite ansanm avèk moun Wanament pou bèl inisyativ sa a ke pou bèl inisyativ sa a ke yo met sou pye pou fòn e m ta di pou fè yon kanal ki pèmèt ke pou Ayiti pou jwenn souverènte e dignite l. Donk, nou menm, se yon gwoup legliz, nou soti nan pawas Madlin, kote Reveran Pè Abraham ap dirije. Nou te kontan pou nou te vin fè solidarite nou avèk moun Wanament, avèk tout moun, m ta di w dyaspora a k ap travay de kò e am pou fè chèn solidarite sa a, pou nou reyalize kanal sa a devan, m ta di w anfas, m ta di w, bon, m ta prèske di ènmi nou, paske kanmenm tout moun ki pa vle w avanse, nou konsidere kòm ènmi. Paske Dominiken, daprè tout sa nou konnen, yo kanpe an kwa pou kanal sa pa rive fèt. Men pèp la, malgre Leta pa kanpe ansanm avè nou, nou demontre di nou kapab. E se vre, si nou vle, nou kapab. E nou montre nou kapab nan jès sa. Donk se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi a nou vini pou nou poze solidarite nou ansanm avèk tout moun nan kanal la, avèk bòs yo, ansanm avèk ajan BSAP yo k ap travay kò e am. Donk se pa lajan yo touche, men yo mete yo o sèvis pèp lan. Donk nan sans sa a, nou vin fè solidarite ansanm avè yo. Nou nan fèt Manman Altagras, e kòm nou konnen Manman Altagras se yonn nan sen ki nan toulède teritwa yo, sa fè kèlke tan Dominiken yo, yo menm yo te konn mete bis disponib pou Ayisyen te ka al fete, dizon Igwe. Kòman nou konprann sa, sa fè kèlke tan depi ke yo pa mete bis disponib pou Ayisyen yo kapab janbe al fete lòt bò a? Bon, yo gen rezon. Lontan, petèt lè Ayisyen poko te konn idantite yo, poko konn sa yo te ye. Yo te tout anbake, sòti ann Ayiti, ale Igwe chak ane. Lè sa a, Dominiken menm fè yon kapital sou nou. Kote ke tout, m ta di w dyaspora, oudimwens touris, fè anpil kòb sou Ayisyen. Men jounen jodi a, nou vin gen yon lòt mantalite. Mantalite a sa li ye? Lil Dayiti se yon lil. Byen ke kanmenm nou divize an 2 repiblik. Men Altagras se pou lil la ke li ye. Efektivman, menm jan yo menm yo ka gen legliz, swa Igwe ki onore Manman Altagras. Men an Ayiti tou, nou gen plizyè pawas ki fete Manman Altagras. Pa egzanp, la Wanament la nou gen Dosmon ki fete Altagras. A Kap Ayisyen nou gen Fò Sen Michèl ki gen pawas Notre Dame d'Altagras. Kounye a la moun yo wè kòmsi yo pa jije bon menm priye yo t al priye Manman Altagras lan Igwe, se menm Manman Altagras la tou y ap priye ann Ayiti. Donk yo jije bon pou yo rete lakay yo, pou yo priye e kanmenm yo jwenn gras lan yo t al chache lòba yo jwenn li isit lan. Pa konsekan, nou pa gen yon obligasyon pou nou ale Sendomeng ankò, al nan Igwe pou n al chache gras lan, gras la lakay nou. E kòman w konprann Altagras li menm kòm yon sen ki ta dwe nan yon vitrin, Dominiken yo ekspoze l la nan yon solèy? Kòman w konprann sa? Bon, sa, m te twouve sa biza. E chak fwa ke nou vin la, nou menm antanke kretyen katolik, sa fè nou mal. Paske nou menm, kote nou pase, nou toujou pran Manman Altagras kòm patwòn nou e nou toujou trete l byen. Men lè nou pran, lè nou vin gade la kote Dominiken yo vin mete l nan yon solèy, sa fè nou mal. Sa fè kwè chak fwa ke nou menm nou vin la a, nou vin onore manman nou, men nou wè kòmsi vrèman, si Dominiken yo te ban nou chans, kote ke yo mete l la a, pou n al te fè yon ti kay pou n ta mete sou li, nou t ap fè l. Paske nou menm, nou wè kòmsi sa ka se maltrete y ap maltrete l. Erezman, yo ba l fas nou, yo ba l fas bò Ayiti, yo ba l do. Sa ap montre nou ke kanmenm, Altagras deja ba yo do, Altagras se pou Ayiti ke l ye. Kòm Dominiken te konn mete bis nan kèlke ane yo avan yo, yo te konn mete bis pou n al fete Altagras lòtbò an, epi nou wè yo pa fè sa ankò. Si ane a yo ta deside mete bis pou nou ale fete lakay yo, nou, kisa n ap deside fè? Yo menm k ap monte bis la? M pa kwè ke, m pa konnen non, men m pa kwè ke y ap gen Ayisyen ki pral ale Sendomeng kounye a la. Jis, premyèman, jan y ap maltrete Ayisyen. Gade kòman pou kanal lan, Nou ka poko te konnen sa yo te ye pou nou, men yo mete zèpon yo deyò pou nou wè, yo mete yo deyò, m ta ka di w an ganman mete tout grif li deyò. Donk pa konsekan, a ki konsekans m ta di w ke poukisa, pou ki rezon, a ki rezon Ayisyen tounen ankò ta pral Sendomeng? M pa wè rezon an. Nou wè madam nan ta vle di yon bagay, kisa w te vle di de sa? Non, m di m pa kwè bon katolik yo ta prale. Petèt fo katolik yo ki ta prale, men pa vrè katolik yo ki ta prale. Sa vle di ou menm pèsonèlman ou pa ta prale? Non, o gran jamè. Paske rezon an nou gen Altagras lakay nou. Bon, m gen Altagras lakay m chak. Aktyèlman kote m ap pale w la, si w wè madanm nan men yon mayo ki make Bòn fèt Altagras sou li. Demen si Dye vle, se fèt Altagras, koral li ap chante. Donk, pa konsekan, e demen si Dye vle nou pral gonfle an foul pou n al fete Altagras, Nòtredam Altagras Fò Sen Michèl ak Kap Ayisyen. Demen swa ankò n ap danse ak Altagras. Ok, mèsi. Ok, dakò, mèsi.